Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nan videyo jodi a, nou pral fè yon ti pale de Durkheim. Atis Durkheim ki fè yon mizik ke anpil nan nou renmen, ki se Lento. E atis sa li te featuring avèk Wendyy sou mizik la. Men poukisa nou fè videyo sa? Èske se pou nou al pale de mizik la? Non. Nou fè videyo a pou nou pale de yon bagay byen espesyal, anpil moun ka estime ki pa twò enpòtan, men mwen menm, m estime li gen anpil anpil enpòtans. Jan nou ka wè l, atis Durkheim apèn sot patisipe nan emisyon Carel in the Morning. Li pale anpil, gen anpil koze ki di. Men videyo sa a, se pa pou n pale de sa Durkheim te di nan emisyon an. Men pito m pral atire atansyon nou sou yon bagay byen espesyal. Daprè ou menm, kisa ki fè Durkheim vin popilè? Se vre Durkheim te genyen anpil mizik, te gentan gen anpil mizik nan karyè l. Li te gen yon mizik ki t ap fè chemen li an reyalite. Men gen yon mas popilarite Durkheim vin genyen li se gras a Wendyy. Aprè mizik Lento a. Sou Twitter menm gen anpil moun lè mizik la te sòti a ki te di oh kote atis sa te ye? Jan atis sa fò la sak fè m pat janm ko dekouvri atis la? Sa pwouve ke Durkheim gen yon piblik li pat ko genyen. Enben gras a Wendyy, Durkheim vin genyen piblik sa a. A mon grand étonnement, pandan m ap pase sou Twitter m reyalize ke Durkheim li pa abòne avèk Wendyy. Oh! Sa ka choke anpil nan nou. Ann al gade. La, jan nou wè l la, nou gen Durkheim anba zye nou. Si nou klike sou pwofil Durkheim, n ap wè, men atis la. Li mete nimewo telefòn, si yon moun ta vle kontakte li. Li mete adrès email li. Li mete lyen YouTube li. Epi ann gade a konbyen moun li abòne. Non, jis avan, ann gade konbyen moun ki abòne avè l. Sou Twitter, an janvye 2022, Durkheim genyen 1786 moun ki abòne avè l. 1786 moun ki abòne ansanm avèk Durkheim. Jan nou ka wè l, li abòne li menm avèk sèlman 10 moun. Èske Wendyy nan 10 moun sa yo? Èske Wendyy pa ta dwe ladan l? Ann al gade ansanm pou nou wè èske Wendyy ladan l. N a prale. Ebyen, pami 10 moun Durkheim abòne yo, gen Pablo Emilio Escobar, gen Sammy Beats, genyen ACX, gen Hearts, gen Marcelo, Pastè Marcelo, misye abòne avè l. Genyen Die Cry Hate, li abòne ansanm avè l. Balalake, Teniwon, Tchad Jean, epi Louis Grand. Donk sa yo se 10 moun ke Durkheim li abòne ansanm avèk yo sou Twitter. Èske nou pa panse li lojik pou Durkheim te abòne ansanm avèk Wendyy? Pou gwo enpak ke Wendyy gen nan karyè mizikal Durkheim. Èske se yon bon bagay pou Wendyy pa, pou Durkheim li pa abòne avèk Wendyy? Antouka, kite yon kòmantè. Gen anpil moun ki ka wè sa pa anyen, men daprè mwen, sa se yon senp bagay li ye, Durkheim li te sipoze abòne avèk Wendyy. Kite kòmantè, di m sa w panse. Èske si se ou menm, ou t ap fè sa? Kite kòmantè, like videyo a, pataje l, epi n ap vin avèk yon pwochen videyo pou ou trè byento.